gen bagay, gen bagay, si gen bagay, gen bagay. Nou pral wè maten an pozisyon anbasad amerikèn nan Pòtoprens atravè yon nòt anbasad la mete deyò. Anbasad la lanse yon alèt de sekirite e limite deplasman pèsonèl li yo. Swit ak ogmantasyon spektakilè anlèvman kontre ranson ki ap fèt nan Pòtoprens, kote yo deja siyale pli de 14 anlèvman pandan yon semèn nan 7 dènye jou sa yo, e ikonpri de sitwayen ameriken. A! La a nèg yo ap jwe a dife. Nèg yo ap jwe a dife, yo riske jwenn ak zo grann yo. Depi yo kòmanse ap anlve ameriken, yo rive kote yo ta prale a. E jan bagay la ye la a, prepare nou, a nenpòt ki moman la nou kapab pran yon lòt okipasyon. Paske ameriken pap jwe. Donk, nan nòt lan, sanble yo siyale ke gen ameriken mesye yo anlve tou. Anbasad Dèzetazini nan Pòtoprens, nan sans sa a, limite deplasman, li mande pou yo limite deplasman non ofisyèl pèsonèl sitwayen ameriken ki anboche dirèkteman nan vwazinaj imedya anbasad la jiska nouvèl òd. Anbasad Dèzetazini mete an gad sitwayen yo sou sa k gen rapò avèk deplasman initil y ap fè nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan. E an menm tan egzòte sitwayen ameriken yo pou yo fè prèv de pridans lè y ap vwayaje nan Pòtoprens, ki tounen yon Pòtoprens pikan kwenna jounen jodi a. Mo sa a pa sot nan bouch anbasad la, e pawòl pa m. Anbasad la envite sitwayen yo pou yo konsilte, byen konsilte silvouplè, avi de vwayaj yo li ap gen pou yo fè nan nivo 4 pou Ayiti, ki rete an vigè. Anbasad la konseye resòtisan ameriken yo pou yo pran tout aksyon ki nesesè e yo ba yo prè de 8 ou 9. Premyeman, evite yon seri de zòn, pa pase menm. Dezyèmman, siveye medya loko, medya lokal yo pou nou kapab konnen kouman sa ye, ki kote pou n met tèt. Twazyèmman, fè sa l rele yon pwofil ba. Pwofil ba, nou konnen li, donk gen kèk bagay kounye a fòk nou kalkile yo, gon seri de deplasman, gon seri de reyinyon, gon seri de rankont, gon seri de envitasyon, donk fè pwofil ba. Katriyèmman, enfòme tout zanmi nou avèk fanmi nou de sekirite nou. Se trè byen, paske nou rive nan yon moman kounye a, moun pa deplase envalib konsa. Nenpòt kote w prale, yon zanmi rele w, ou gen yon reyinyon, fè moun lakay ou konnen. E lè w rive, fè yo konnen tou. Lè w deplase, fè yo konnen. Pou si tout fwa yo pa wè w, pou yo kapab dekrete mobilizasyon pou evite pita pa pi tris. Senkyèmman, anbasad la mande pou nou konsyan de anviwònman nou. Konsyan de anviwònman nou. Pa lage kò nou nenpòt kouman. M toujou di nou sa nan jounal lan, se pa moman pou n ap fè estravagans, fè gwo fèt lakay nou, ap envite moun, ap fè wololo e ap moutre ke afè nou bon. Sou rezo sosyo, sispann simaye gen bagay charabya nou pa bezwen ap plede vin di. Donk tout sa yo enpòtan, pa konte lajan devan moun nan kamyonèt ap rale bagay, ap pale de gwo koze moun ap tande. Evite sa yo. Li di, sizyèmman, fòk nou vijilan lè n ap pral vizite bank yo oubyen gichè otomatik yo. Anbasad la di, setyèmman, piga nou afiche de siy de richès moun k ap pran moun arivis, moun pa t espere, ti pantan, ou moute yon kamyonèt, men gwòsè chèn an nò, gwo kwa nan kou w lage, ponyèt ou goumèt, gwo mont chè ap egzibe yo devan zye moun. E yon seri de mont ki byen chè, anbasad la di sa, des montres coûteux, evite sa. Uityèm konsèy anbasad la di, li di fòk nou pridan lè n ap mache oubyen lè n ap kondwi, pa lage kò nou. E pa nan moman w ap kondwi, ou nan telefòn, w ap li sms, ou nan lari, w ap li WhatsApp, epi w pa konn sa k gen dèyè w, yon moun ap swiv ou, yon moto ap swiv ou, ou pa janm gade sa. Nevyèm nan, li di, Passez en revue vos plans de sécurité personnelle. Donk, se nou ka va konnen ki plan de sécurité personnelle ke n ap pase an revi e ki kontwòl n ap met lakay nou, ki moun n ap kite monte desann lakay nou e ki moun n ap konfye ak pitit nou e moman èske n ap kite timoun al nan fèt ap antre byen ta, ap rantre a zanmi e nou pa konnen kouwonman zanmi an, moun n ap mennen lakay nou, moun n ap jere afè lajan ak li, w ap vann yon machin epi moun nan di w vini non m pral ba w kòb lan epi vin ni n al eseye li. Donk tout sa yo se mezi de sekirite pèsonèl, se nou ka va konnen kouman pou n fè sa an bon kreyòl gèrye, se mèt kò ki siveye kò. Wi, la anbasad la t ap pale avèk resòtisan l yo, men konsèy sa yo nou kab toujou Nou pale avèk tout lòt sitwayen tou. Non, non, n ap pale avèk resòtisan l yo. Se yon nòt pou resòtisan l yo. Non, nou pran n tou paske. Se sa, e sa fò n di sa. Donk la nou menm nou kab sèvi avèk. E pami diri ti wòch goute grès pandan l ap pale de resòtisan la, nou tou pran l pou nou tou. Se de konsèy. Alò, w al di l la, moun mwen yo ke jounal mwen gentan konnen pou yo al mete l an pratik la, kote w di se resòtisan epi yo pa kenbe l, epi yo tonbe nan zanana. Non, fò n rete pou tout moun, anbasad la la, bay pou tout moun nèt. Fò n rete nan lespri nòt la. Wi. Donk se a resòtisan yo y ap pale. Wi, nou tou pran l. Men ki valab pou nou tou. Paske ki vrèman bon. Dakò. Bon, enben finalman, lapolis pa nou an soti nan silans li nan kad prezantasyon abityèl li sou operasyon li mennen 2 dènye semèn sa yo e nan prezantasyon l fè sou moun yo arete yon oto kidnapin, sa vle di yon demwazèl ki kidnape tèt li pou fè lajan sou paran l. N ap tounen sou ka sa, men dabò soti 15 novanm rive jounen jodi a, 7 zam sezi, 71 minisyon, 13 machin konfiske, 7 otaj libere san konte mariwana ki sezi. Wi, se bilan Direksyon Santral Polis Jidisyè, dcpj, prezante ayè mèkredi 3 desanm 2020 an. Pòtpawòl Polis Nasyonal divès moun, pami yo 2 fanm ak zam baz 5 segond ki te arete pou anlèvman, tantativ sasinay, detansyon ilegal zam pou n site sa yo. Michel-Ange Eugène ki montre li konsyan lapolis poko byen pran kontwòl sitiyasyon an, bay toutfwa garanti y ap travay pou kwape zak kidnapin yo nan peyi a. N ap koute plis detay ak pòtpawòl polis nasyonal la, komisè Michel-Ange Louis-Jeune. Li te nan mikwo Maguerson Philistin. Mwen swete atire atansyon lè paran, mè e pè de famiy sou yon aspè tou patikilye, ce qu'on appelle le contrôle parental. Sitou moun ki gen jèn fi, jèn adolesan fi yo, apati de 14, 15, 16, 17, jiskaske yo vin majè, pou nou gade ki moun yo frekante, ki kote yo ale, kisa yo fè. Ak ki moun y ap pran pa? M pa pral raple sa k te pase deja, nou tout nou konnen l, li nan memwa nou tout la a. Men nou gen yon sitiyasyon prèske similè, erezman lapolis rive ladan l a tan e le pire pa rive. 23 novanm, mwen pale de dosye sa nan laprès deja, m pa t ba l non l, men petèt kounye a la sitiyasyon oblije m ba l non l, se yon fason ke pou paran yo kapab sifizamman konnen, pou yo konnen kisa pou yo gen adopte kòm konduit. Berlina Musial, 17 an. Lapolis nan dcpj resevwa plent di yo kidnape l nan Kwadèboukè. Sou wout li, de Latranblè a Kwadèboukè, li pral lekòl, lapolis resevwa plent di yo kidnape l. Lapolis travay sou li, lapolis entèveni de Kwadèboukè etan lapolis gen enfòmasyon di se Gantye yo kenbe l. Lapolis entèveni, li libere li libere Berlinia Musial san ranson 50 mil dola ameriken ke ravisè pretandi yo te mande, yo libere l. Men lapolis pa rete la, ankèt la l ap kontinye. Pa la swit, lapolis pral konprann se pa t yon kidnapin, men se te yon aranjman kote lapolis te deja arete Jolando Pavelus ki se mennaj Berlinia Musial e Berlinia Musial fè plizyè jou lakay zanmi Jolando Pavelus ki se Fenelson Milfort e yo te gentan rele paran demwazèl la bay presyon e paran demwazèl la te gentan depoze sou yon kont 15 mil goud. Nou kab konprann, on fanmi pa gen mwayen, ou mande l 50 mil dola e l gen pitit fi l nan men w, li degaje l pou l jwenn 15 mil goud, li depoze. Nou konn istwa 15 mil goud sa yo deja, atravè de ka ki trete deja, pase nan peyi a deja, nou pa pral pale plis sou li. Men sa ki pi enpòtan, se kòman de bandi kapab rive pran pitit ou lakay ou, nan fwaye l, pou l monte tèt li, pou l ap bay manman l a papa l presyon pou bay de bandi kòb, fè dè zaranjman avèk bandi pou ba yo kòb sou pretèks ke yo kidnape l. Sa li trè enpòtan. Mwen p ap pase sou silans, menm si plizyè jounalis te rele m mande m sa, men m pa t pale de sa. Se yè swa, kote nan yon fouy, kote delege depatemantal Lwès la te la, e nan ang des rues Rigaud et Lambert, nan kad yon fouy de woutin, nan yon bis de transpò, 3 bandi, Pierre Norguès, Saint Juste Micky, Peterson Jules, nan yon bis ki fè transpò an komen, nèg yo te genyen 2 zam an posesyon yo, yon pistolè 9 milimèt, nimewo de seri TF X 44 867 e yon lòt revòlvè SR 38 38 slash 357 de nimewo de seri T 11 02 tirè 131 00 431. Donk, nou wè nan ki nivo yon timoun pèfid, nou wè kouman yon timoun pès. Donk, nan moman nou ye la, bon, li te ka tiye manman l, li te ka tiye papa l, paske yo di m lè manman an tande nouvèl anlèvman an, manman an pa gen kote pou met kò l, se ri bannanren. Papa a menm, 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 menm malere ke l ye, l ap bat kò li, ou wè se 15 000 goud li gentan jwenn pou al depoze, epi 17 an l genyen, li rete nan lòbèy li avèk Jolando Pavelus, l ap bwè kòb li, l ap byen mennen, li pa gen pyès enkyetid pou paran l yo. Li ta di mari a oubyen mennaj la, 50 000 dola ameriken papa m p ap ka jwenn li. Kwak sa, li rete nan ribanbèl li, Delina Misial, Delina, yo tou mete l yon kote pou machin pa frape l, sa pa nan tounen lakay menm. Yo m di pa nan tounen lakay la, yo tou fèmen li ansanm avèk Jolando Pavelus. Zanmi oditè, donk, sa yo toujou kapab rive, ou kapab jwenn yo 2 sou 1000, pa vre Guerrier? Men se pa yon kesyon pou moun al sèvi de pretèks pou fè konnen ke kidnaping nan pa an vòg jan yo ta vle fè kwè l lan. E se kounye a, se fòk dcpj fè travay li davantaj, kèlkeswa moun ki kidnape, aprè liberasyon, fò fè yon kout tèt avè w nan dcpj pou pase w nan moul, konprann, pase yon aparèy sou ou, konprann, pou retire vye lide, paske se nan mwa desanm nou ye, gon bann eskòmòtè k ap maske kò yo la a, ap kreye yon fason pou konn kouman y ap pral fè kòb swa sou fanmi yo sispèk ki gen yon ti kòb, gen yon kay ki vann, gen yon bagay k ap regle, yo ka mare kòd sosis yo avèk move je parèy yo pou kapab souse paran yo. Donk, epi paran yo tou, se la m konprann e pòtpawòl la, Guerrier, frekantasyon timoun yo, anvi, e se sa tou m, nòt anbasad la, m tou pran l pou nou tou, m tou pataje l bay pèp ayisyen, m bay resòtisan l yo tou, men m bay pèp la li. Donk, anviwònman an trè trè enpòtan. Ou pa ka gen yon ti demwazèl, ki sòti, li sòti, manman sòti, manman al nan mache, li sòti, lekòl gaye, li rantre menm lè a manman, pa gen moun ki konn kote l ye, epi ou pa konn ki frekantasyon l. Donk pa gen anyen k di se te de bon gre Bèlina Misial te fè kòkòday la avèk Rolando Pavelus non. Donk si se pa jwe yo jwe nan tèt li, men se kesyon anviwònman. Se kesyon anviwònman. Epi moun l ap frekante an, moun timoun yo ap mennen lakay nou yo tou. De relasyon toksik sa yo, lè timoun nan mennen moun sa lakay la, epi li wè nan paking nan, li wè yon vye machin, li wè papa gen machin. Defwa e pa menm machin papa, se machin frè papa a k ap viv aletranje, yo mete machin nan lakay li pou lè moun yo vini, pou dè bezwen, dè sòti yo itilize machin nan. Epi, donk nan sans sa a, epi tou lè nou mennen jan de moun sa yo lakay nou, y ap gade sa nou posede, y ap di a. Donk, tout sa yo enpòtan, kèlkeswa moun nan l mèt papa m yo kidnape, gen otomatikman w libere, yon kout tèt nan dcpj pou n al wè si nou te byen bay kòb la. Gen bagay, gen bagay, si gen bagay, gen bagay.